Yon gran salitasyon chalere avèk nou tout ki branche sou chanèl lan la, k ap gade Stéphanie Menadi Kitchen, mwen kontan avèk ou. Ok, jodi an mwen la pou moutre w kòman w ka fè yon cherry pie byen fasil. Sa w ap gade nan men m nan la, sa se cherry pie filling and topping. Kisa cherry pie ye? Se tart aux cerises. Ok, si yon moun konn tart aux cerises, se sa l ye, se tart. Se yon fòm de tart. Men, sa se tart aux cerises paske gen plizyè lòt tart. Ok, kounye a la, mwen sot montre w 2 kenn cherry pie ke m genyen, sa vle di ke li tou fèt. Nòmalman, mwen gen vanila mwen, m ta pral mete, men lè mwen li, li deja genyen tout sa yo ladan, tout engredyan sa yo m pa bezwen mete, paske pou fè yon filling, yon cherry filling, se lemon juice ou bezwen, cornstarch, epi of course, ou bezwen seriz lan, ki se cherry, epi ou bezwen sik, epi lemon juice. Kounye a, mwen gen bè avèk farin la. Si kòmsi ou bezwen fè pie crust lan, ok, sa se pie crust lan. Mwen menm mwen tou achte pa m nan, tou frozen nan market. Si ou gen tan, ou vle fè pa w, li osi senp tou, ou ka toujou fè l, se farin, bè, on ti dlo glase, sik, epi ou byen woule li, answit ou mete li nan frijidè, apre sa ou woule l ankò pou kapab mete li nan fòm nan. Men farin mwen itilize, toujou itilize all purpose flour. Ok, kounye a la, mwen pran apeprè on gode farin. Gode farin sa mwen pran, se pou m ka fè tèt pie lan, ki se topping nan. Tankou gen moun ki fè plizyè design, mwen menm m pa montre w ki design m pa fè, pa m nan li osi senp tou. Men sa m ap mete nan farin nan se sèl, ok, epi m ap pran yon mwatye baton bè pou m ka byen travay farin nan, ok. Jan mwen di w lan, m ap toujou kite engredyan anba deskripsyon videyo an pou montre w kòman w ka fè filling nan ki se cherry pie, kòmsi sòs la, kòman ke ou ka fè l. Cornstarch nan li menm, li fè li thick, li fè li près, li fè l byen kenbe. Ok, w ap bezwen cornstarch, w ap bezwen sik, w ap bezwen lemon juice, and then vanilla extract. Men etandone sa m achte an deja tou gen tout bagay sa yo, m pa bezwen itilize ni vanilla extract, ni cornstarch. Kidonk, du moment ke mwen mete pie crust lan, e ki te frozen, m achte li tou frozen, ok, mete li anba fou a la, sa vle di ke fou m gentan ouvri, li gentan cho, mete pie crust lan pou l ka pran yon bèl koulè jòn, pou l byen sèk avan mwen vide filling nan, ki se sòs lan. Farin m ap petri la, farin m ap travay la, se pou m ka fè design sou tèt li. Gen moun ki pa fè design, gen moun ki inikman fè different design. Ou konnen, sa pral depan de ou menm ki design ou vle. Gen moun ki annik mete farin nan tout antye, kòmsi tou flat. Men mwen menm, lè m fin travay farin nan, mwen mete l nan cooler, I mean, nan frijidè pou yon 15 minutes. Apre sa, mwen pran farin nan, mwen simen yon ti farin sou counter a. Epi mwen pran pat la. Pa farin nan, m pran pat lan. Epi kounye a mwen woule li. Mwen woule l pou l vin vrèman flat, ok, mens. Se kòmsi m ta di w se te yon pat pou pate kòde, men pa vrèman, men apeprè. Men diferans lan fò li vrèman mens. Men pandan se tan pou l mens lan, fò l ka kenbe tou lè w fè design lan. M pral fè yon design kwaze pou l pa kase nan men m, pou l ka byen kenbe. Kounye a la, lè m fini woule pat lan, mwen woule l nan yon fòm kòmsi, jan w wè la, yon fòm kare, byen ke li pa perfect, byen antandi, men kanmenm se quelque chose. Nou konnen m pa fò nan pastry, nan bagay baking, mwen menm se manje m renmen fè. Lè m t al lekòl, m fè pati manje, m pa fè pati cake, cookies and stuff like that. M pa yon moun ki renmen fè jan de manje sa yo, but kanmenm defwa yo vrèman amizan. Paske ou pa vle fè dine lakay ou epi pou pa menm ka fè yon ti desè pou mari w. So, m pa panse li lojik, si w ap fè yon dine, fò w ka kreye yon desè tou, quelque chose, en quelque sorte. Vwala. Kounye a la, lè m fin mete pie crust lan, pie crust lan w ap konnen li bon, du moment ke ou wè l pran bèl koulè jòn. Apre sa, w ap kite li yon ti lè pase sou li pou l pa twò cho. Epi kounye a, jan m di w lan, filling nan ki se sòs lan, li deja fèt deja, m pa gen anyen pou m ajoute ladan. Li deja gou, li gen cornstarch, li gen lemon juice, li gen vanilla extract, li gen sik, li perfect. E si w ap fè l nan chodyè ou menm lakay ou, avèk engredyan sa yo, ou bezwen pou filling nan vrèman pwès konsa, vrèman kenbe konsa. Ok, lè fini avan w mete l nan bòl sa, make sure ke li frèt tou. Make sure li frèt dabò, pa frèt frèt, but make sure ke li pa twò cho. Ok, epi pa fè li sou gwo dife. Se seriz, and then lemon juice, vanilla extract, sugar, and then cornstarch. That's it, that's all you need. Oudimwen si w bezwen fè lavi w easy menm jan avè m jodi a, achte filling ou tou fèt. Achte 2 can la nan nenpòt market, Publix, Walmart, w ap jwenn yo. Kounye a sa se design mwen m ap fè, jan m te di w lan, chak moun gen diferan fason ke yo fè design yo, sa va depan de gou yo, jan yo vle l. Paske cooking is a art. Cook se yon art ke li ye, sa k pase nan may ou a, you go from it. So you go from there and then you create the art. That's it. Ok. So, it's not that complicated. Ou k ap gade la, ou ka anvi fè menm jan pa m nan. E, it's not complicated. Du moment ke ou annik trase l, ok, epi ou annik mete l. Èske ou konnen jan moun yo fè nat Ayiti? Tankou pa egzanp, si ou konn trese cheve, ti kouri, w ap ka konprann jan m ap fè a la. E, oubyen si ou konn wè lè granmoun yo ap trase nat, ap fè nat Ayiti, se nan stil sa. Yon stil trese, ou trese sa. Oubyen kòmsi lè ou gade yon laye, ou wè jan moun fè laye. Nou pa konnen bagay sa, nou pa t konn al andeyò, pa vre timoun? Mwen menm m te konn ale andeyò, m te konn al Tomazo, m te konn al Latibonit. Manman m se moun Latibonit, papa m se moun Tomazo, and then m renmen Tomazo amò. M te konn al Tomazo anpil, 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 anpil. Chak lè vakans. Ok, kounye a, du moment ke ou fin fè design lan, e pati ki rete ou pran yon sizo oubyen yon kouto, ou retire yo pou l ka byen prezante, byen bèl. Apre sa, n ap fè yon eggs wash. Eggs wash lan, kisa l ye? Se yon ze n ap kase, n ap bat li, epi n ap pran yon pèso, n ap pase sou li. Kisa l fè? Li fè tart lan gen yon bèl koulè, li fè l gen yon bèl koulè, ok? Se sa ke li fè. Anplis, lè w fè eggs wash, lè w ap fè kòmsi jan de bagay pastry, li kole l tou tankou yon lakòl tou. So, li jwe plizyè wòl. Ok, so, nou va mete l anba fou. Li pa pran anpil tan, l ap pran apeprè de 30 minit. Poukisa? Paske se fwi ki anndan li, pa gen yon bagay ki heavy. Epi, crust la, ki se pie crust lan, te deja kwit. Se sèlman anlè a, ou bezwen pran yon bèl koulè pou l byen kwit, pou l byen gou. Sa fè met yon ti sik, met yon ti sèl, mete bè ladan li. M pran yon gode farin pou m te fè anlè a, avèk yon baton bè, epi mete yon teaspoon of salt, epi mete dlo glase, tankou mete dlo a au fur et à mesure. Lòt sa w wè sou kote l lan, se sweet potato pie. Li deja sou channel lan, w ap wè tout videyo sa yo. Mwen te fè pecan pie tou, w ap ka wè yo. Ok, m te kontan ansanm avèw pou videyo sa, sa se pwodui final la. Mwen espere nou kòmante, nou pataje, e nou di m kòman nou renmen l. Pale avè m, pale avè m. M renmen nou anpil. Ou menm ki poko abòne avèk channel lan, pa bliye fè sa lè w fin gade videyo sa. Si w renmen sa w ap gade an, chaje videyo sou channel lan, tout manje ayisyen yo nèt la. Just mete Stephanie Minadi Kitchen, nenpòt videyo manje ayisyen ou bezwen mete dèyè l, w ap jwenn videyo. Pa bliye abòne, pa bliye pataje. Ok, so, bye. Quel sourire, c'est moi, c'est Stéphanie. Ok, sa se chèf nou an, chèf nou an sa, ok. Gen yon jou m ap live pou nou, ou menm ki gen sou Facebook, you already know, on Instagram too. Pa bliye gen kremas, pase sou website mwen an pou n ka achte, pou n ka fè kòmand nou, order kremas nou. Nou gen tout flavor, nou gen grenadya flavor, ki se passion fruit, nou genyen vanilla, nou genyen regilye kremas lan tou, bon kremas tradisyonèl lakay nou, granmoun nou konn fè, genyen sou channel lan tou, li rele regular kremas. Nou gen vanilla, nou gen passion fruit, osi nou genyen chocolate kremas. You're gonna love this one. E guess what, guess what, guess what? Nou konnen li kòmanse ap fè frèt la, nou nan winter, ou menm ki nan zòn anba yo, pa bliye order kremas jenjanm ou ki ka rechofe anndan w. M te kontan avè w pou videyo sa, pa bliye pase sou website lan e pa bliye abòne. Bye bye, love you.